Sentespri de Dye ap di mwen, tout move pawòl ki te pwononse dèyè mwen, mwen paske mwen te anlè, m antre nan lapriyè, paske m bezwen, gen de bagay ki nan lavi m, yo pa fè sans, yo pa, m pa konprann yo. Mwen, m antre nan lapriyè, Sentespri de Dye di mwen, se l ap revele m, se de bagay ki te repete sou nan non m, ki te repete, ki te di, ki te de mo, gwo mo, tankou egzanp, manman, papa, frè, sè, zanmi, pwofesè lekòl te pwononse lè m te timoun, kounye a ki fè jan lavi m ye la, jan m santi m nan sa m ye la. Ou kapab di, se vre, se menm bagay la wi ou menm. Gen de jan ou wè lavi w prale, se paske yon manman, yon papa, yon fanmi, yon pwofesè, yon moun ki te konn ap travay lakay, yon moun ki te konn ap ede w, yon zanmi ki fè jalouzi de ou menm. Li pwononse yon bagay negatif sou ou. Kounye a la, l ap fè efè. Pa kite moun pwononse bagay negatif de lavi w. Mwen menm, lè m t ap grandi, lè m te fèt al lekòl, papa m mete nou nan yon lekòl Ayiti, nou te fèt Ayiti. Kounye la, m sonje lè m nan 13, 14 an, papa m t ap esplike mwen, gen yon pwofesè ki te vin kote l. Pwofesè an di l konsa, lè sa a m te gen 5 an. Li di l konsa, mwen te joure li, paske li te bat mwen, m joure l. Mwen di konsa, li pa manman m. Nan semèn nan la, Sentespri di m konsa, ou sonje sa papa w te di w lan? Mwen di, wi, Sentespri de Dye, m sonje. Li di, ou wè pwofesè sa, li gon bagay li fè. Gon bagay li fè, ou sipoze cancel li, ou sipoze anile l. Paske depi lè, depi yon sèl ane m fè lekòl la, papa m retire nou nan lekòl la, papa m al mete nou nan yon lòt lekòl. Lekòl li mete nou an ki pa t yon bon lekòl kote nou t abite nan Tigwav la. Li se te yon move lekòl, e m ap, de paran m yo t ap viv Ozetazini. Pou kounye a sa ap deranje lespri m. Kòman fè? Papa m ak manman m konnen lekòl sa pa t bon, poukisa y al mete nou ladan l? E yo kite n ladan l pou anpil tan. Ok. Ok. Sa nenpòt sa pwofesè an te fè, nenpòt sa pwofesè an te fè, paske m te joure l lan. O non de Jezi, mwen anile l. Mwen pran otorite sou li. Ou menm, nenpòt sa yon moun, se pou al chache, se pou mande Sentespri de Dye pou ka antre kote, pou l ka montre w kote ki èlmi ki dèyè pwoblèm ou an, tande? Ki èlmi ki dèyè koz ou lan, tande? Ou wè, gen de pawòl negatif yon moun pwononse sou lavi w, l ap fè efè, wi. Nenpòt moun li ye a, si w wè l ap pwonon, ou kite l ap pwononse bagay negatif sou lavi w, w ap wè l, li p ap bon pou ou. Gen de bagay pozitif yon moun pwononse sou lavi w tou, l ap fè efè. Ok, se sa k fè, avèk pawòl, nou wè Bondye te sèvi avèk pawòl pou l te kapab fè kreye tout sa k te sou latè. Tout lè l fin fè yo, li di li tout bagay bon. Se sa k fè, nan Pwovèb di, pou nou itilize pawòl, lè n ap, nou pa ka itilize, nou pa ka ap di, pale nenpòt fason, paske nou sipoze gen sajès. Paske pawòl ki sot nan bouch nou ka modi moun, ka beni moun. Ou wè, gen de paran, yo pran sa yon plezi pou y ap modi pitit yo, pou y ap joure, pou y ap manimize pitit yo, pou y ap pale pitit yo mal a lòt moun, pou y ap di pitit yo, o, ou p ap janm anyen. Pa kite paran sa a modi nou non. Se pou nou di o non de Jezi, bagay sa, pawòl ou pwononse sou mwen li anatèm. Gen moun, anpil jenn gason, lè w al koze a yon jenn fi, li di w l pa dakò. Poukisa w gen pou w ap pale pawòl negatif, w ap di l konsa, li p ap janm jwenn yon moun pou l marye? Just paske li pa dakò pou l marye avèk ou, kòman fè ou pa ka jwenn yon lòt moun ou menm? Poukisa ou gen pou w ap di bagay negatif sou li? Poukisa pou w ap pwononse vye bagay sou li? Piga nou kite vakabon, pa kite manman, papa, fanmi, zanmi ap pwononse move pawòl sou nou. Se pou nou, Se pou nou pran otorite o non de Jezi pou nou di pawòl sa yo san zefè. San zefè. Wi, li ka sanble sa, men m pa dakò lan, paske pawòl, mo gen pouvwa, mo gen fòs ladan yo. Se sa k fè nou menm paran yo, nou menm paran yo pran san nou lè nou fache ak timoun yo pou nou pa pwononse vye bagay sou yo. Gen paran konn ap di ou pap janm anyen, egare w ye, ou pap janm konn anyen, ou lè timoun nan pa ka pot bon grade lekòl. Ok, li bezwen, timoun sa, si l pa ka fè, si l pa fè bon travay lekòl, se paske li ka bezwen plis atansyon lekòl lan. Tout timoun pa aprann menm jan. Tout moun pa aprann menm jan. Ou pa bezwen ap pwononse vye bagay sou li, e pitit ou li ye. Ou menm papa, ou pa ka pwononse vye bagay sou jenn fi ou. Paske gason ap pale avèk li. Se gen yon fason pou pale a pitit fi ou, ou menm manman. Nou pa ka ap joure, ap di nou pap janm, ap joure pap janm anyen. Oh, se gason pou y ap pede pase. Gen anpil paran ayisyen k ap di bagay sa yo nan bouch yo chak jou. Yo repete vye bagay sa yo, y ap joure pitit yo vye betiz. Nou ap disipline pitit nou, nou pa bezwen ap di betiz, nou pa bezwen ap joure avèk yo tankou se èlmi, èlmi yo nou, èlmi yo nou ye. O se èlmi nou yo ye. Se pitit ou gen dwa pou disipline yo, ou gen dwa pou ede yo, gide yo, but ou pa ka pale bagay negatif, ou pa ka pwononse bagay negatif. Y ap vin yon reyalite. Lè yo vin reyalite, lè sa n ap kriye, n ap mande lapriyè. Se sa k fè, nou menm, lè yon moun pwononse move bagay de nou, lè yon moun pwononse move, negatif bagay de nou, nou sipoze elimine yo o non de Jezi. Di moun nan, mo sa w di sou mwen an, mo sa w repete an, mwen deklare o non de Jezi, li san zefè. Li san zefè. Sou timoun mwen, sou fanmi mwen. Se sa k fè m ankouraje nou jèn yo, pa kite move bagay negatif sot nan bouch nou. Granmoun yo, pa kite move bagay negatif sot nan bouch nou. Jenn gason, jenn fi, timoun yo, pa kite move bagay negatif sot nan bouch nou. Nou pa ka ap di nou rayi paran nou. M konnen yo ka tape nou, yo ka fè nou fache. Men nou pa ka kite vye bagay sa yo sòti nan bouch nou paske èlmi an, èlmi an gen zòrèy, l ap pran nòt. Li pa ka li panse nou, li pa ka li kè nou, men depi nou ap repete vye bagay negatif, l ap voye zanj, demon l yo, eskize mwen, se vye zanj chite l yo, ki te chite yo, ki tounen demon, l ap voye yo al atake yo. Pa kite okenn pòt ouvè nan lavi w. Fèmen tout pòt. Fèmen tout pòt. Bondye beni nou. Bondye beni nou. Pa kite move negatif antre nan lavi nou. Fèmen yo. Fèmen yo. Bondye beni w.